Alo, salut, se Willy, kòman nou ye? Nou kontan pou nou avèk ou. Konbyen fwa ou mete nan tèt ou ke lavi ou pa ka chanje? E kapab se mwen menm, se kapab ou menm, kèlkefwa nou mete dout ke nou pa janm kwè ke lavi nou kapab chanje. E m gen kèlke ti egzanp e m ka ba nou, kòmsi pou m fè nou konnen ke retire nan tèt nou ke lavi nou pa kapab chanje. Yon premye egzanp ke m gen se yon nèg ki rele Brad Gold. Misye di li te chèf yon restoran, e yon restoran ki te gen anpil siksè, epi toutakou yo revoke l. Epi misye deside li p ap travay avèk moun ankò, li deside ke l pral ouvè pwòp restoran pa l. E a 53 zan, Epi sa k pase, misye ouvè restoran an, men aprè anpil ti difikilte, misye di konsa restoran an tèlman vin gen siksè, kòmsi li wè ke rèv li reyalize, se rèv sa menm ke li te genyen. Rèv li reyalize. Karen Whitehead, 52 zan, li di konsa, mwen tounen lekòl a 46 an, epi mwen vini yon psychotherapist. E Karen di konsa, li te gen anpil difikilte akoz de fanmi li, epi timoun ke l gen tou piti. Epi li di konsa, li retounen lekòl a 46 an, li vini yon psikoterapis aprè anpil obstak, anpil difikilte, anpil responsablite familyal. Avèk sipò mari li, li vini yon psikoterapis a 46 an. M pral fè yon ti chita jisteman pou m kapab esplike nou, kòmsi pale nou de kèlke otè, kèlke otè, ekriven, ki vini yo menm, kòmsi ekriven, ekriven entènasyonal a laj 50, 62 zan e 70 zan, bagay ke yo menm yo pa t janm espere. Laura Ingalls Wilder ekri premye woman li ki titre Little House a 65 an. Epi nou gen ankò Harriet Stover, yon lòt ekriven, e ki ekri yon liv ki titre Stones for Ibarra. Manmzèl ekri li a 73 an. Answit, yon lòt ki rele Mary Ann Shaffer, ki ekri youn nan woman l yo a 75 an. Sa vle di, yon bagay ke nou pa ta ka imajine kòmsi yon ekriven gen siksè a laj sa yo. Gen pami nou petèt ki kapab vini gen yon, ta vle gen yon pwofesyon, men yo pè, kòmsi yo pa gen detèminasyon, yo pa vle fè fas a obstak la. Ou konnen sa m vle di w? Li pa two ta pou gen pwofesyon ke w bezwen genyen an. Paske gen moun ki gen plis laj pase w, men yo akonpli sa yo te bezwen akonpli an. E sèl bagay m ta renmen di w se ke kèlkanswa sa ou vle reyalize, ou kapab reyalize l. Gen anpil moun ki kite gwo travay yo, e ki kite kòmsi stati de selebrite yo, e ki kite richès yo dèyè pou yo kapab akonpli egzakteman sa yo ta vle akonpli an. Men yon sèl bagay, yo pran risk, yo mete efò deyò, efò pèsonèl yo. Yon sèl bagay m ap di w, pa konte sou moun, panse ke se li menm ki kapab chanje vi w. Epi w gen le désir, epi w gen detèminasyon. Si pa egzanp, ou gen tout bagay sa yo, ou gen dezi, detèminasyon, e ou kwè nan tèt ou, nou fè w konnen lavi w kapab chanje. Men yon bagay ke mwen vle di w, kòmsi tè a kapab parèt li sèk, men mete nan tèt ou ke genyen bon tan ki kapab vini pou ou menm. Depi w gen volonte a, li poko two ta pou ou ditou. Lapli kapab tonbe ankò. Dlo kapab vini kòmsi sou teren sèch lavi w la. Ou wè pa gen rezon pou ou menm ou pa eseye. Menm si bagay yo te fè nwa, kapab gen espwa ankò. Kontinye eseye. Menm si wout la te long, gen anpil bwa ki mare chemen an. ki anpeche w pase, menm si difikilte sou wout ou, ou pa konnen ki lè w ap rive, yon sèl konsèy ke ou dwe mete nan tèt ou, se ke kanmenm, yon jou a rive, depi ou gen detèminasyon. Se Willy Delmas, se te ti konsèy sa ke nou te gen pou ou jodi an. Donk, li poko two ta pou lavi w chanje. Ok? Chak samdi a 6 è de lapremidi, se lè sa nou gen yon ti refleksyon pou ou menm. Nou espere n ap wè w lòt samdi si Dye ve. Tanpri, pa bliye souskri e pa bliye pataje e videyo nou yo. E n ap apresye sa. Mèsi. Ovwa.